Ban m telefòn nan. Oh! Oh yeah! W ap gade Erol Micro Show. Erol Micro Show. Ki, m dwe l. Ban m di w, gran frè, se pa bagay telefòn. Zanmi, ban m poze yon kesyon. Kiyès ki dwe w isi a? Non, e pa pou dwe. E pa pou dwe, e pa bagay telefòn. Ou gon konbinezon avè l oubyen ou gon randevou avè l? Kòm kot, talè, kote n prale a? Se yon konbinezon w te gen avè l, sa vle di ou mete m, ou te mache avè m. Jodi dimanch. Èske w te mache avè m kòm jeran w? E sa m bezwen konnen mwen menm. Jodi dimanch, jodi a e jou legliz. Oh! Nou sot legliz la k ap moute son konsa. Nou sot legliz la k ap moute. Wi. Te tande frè prèch la kòman sa te. E pa lekòl non m sòti a. E pa lekòl m sòti. Tande sa Erol ap di. Zanmi, èske w, tande, tande, èske w achte yon abitasyon isi a? Tande, e pa de abitasyon, ou poko tande sa. Pase, ou mèt antre nan abitasyon. E pa bagay telefòn. Nan kay ou rete, kote ou rete isi a, pase ou antre ladan. E pa bagay telefòn nan, m te gentan konnen ou te fache pou bagay telefòn nan. E, kisa, kisa? M te byen bezwen w, wi. An bon, m vin, vini, vini. Pa mwen. Vini monchè. E, ok, bon, men bagay, e pale, nou pa ta pale. Bagay sa m konn se ou k soude l mwen menm. Non men l tou ouvè la. E sou dan e kounya. Vini monchè. M ap pale a misye, misye dan l ap griyen mesye. Vini monchè. Konbyen fwa m di w zanmi pa mete pye w, pa mete zing ou se, pa mete pye w isi a zanmi m. Ou mèt vini. Isi a e peye m peye l wi frè m. Premye fwa w vin la, ou bliye lòt jou kisa m te fè w? Enben mwen, m pa t vin devan pòt lè sa w t ap sot legliz. Kounya la, se paske m bezwen pale yon bagay avè w, e pa bagay telefòn nan. Kòman w fè konn baryè kay mwen? Oh, m ap, enben sa m pral esplike w la menm. Menm pa madanm ou ankò poze son w. Gade, pa mwen non, pa fè san m gate m. M mèt vini, gran frè, m ap ban m yon bagay. Zanmi, eskize kò w, eskize kò w, demaske w pou m ka pase. Ah wi. Fè yon demaske w. M mèt vini. Ou pi kò w yon kote m ka pase. Non, m pa ka koupe kò w, bon se kote w m vini. Kilè, sa m ta achte nan men w frè m? Ou mèt vini, m ap di w, ou mèt vini. Ou mèt pale, m ap tande, pale non. Apa w kache? M pa ka, m vòlè m kache a, m vòlè. E pa bagay telefòn nan, men sa. Ou e pa bagay telefòn, e si m te achte yon telefòn avè w? Men sa nou pral fè jodi a. Ou wè jodi a la, m pote yon jump. Ki bagay ki telefòn nan fè kisa? Tande ban m di w, m pote yon jump pou nou ka mete nan telefòn pa l la. E pa nan pa l. Mwen m pa bezwen konn afè nou avèk jump ou te pote jip, ou te pote djap, m pa bezwen konnen sa l ye a. Li nan telefòn pa mwen. Èske m mande w pou fè yon tès pou mwen? Ok. Kot telefòn, bon men telefòn pa w la, men l kare nan. Telefòn mwen men l kare, ou pa foure men w pran nenpòt 2 ewo ou ka achte l ban m. Foure men w pran l. Paske m tande se, kòman yo rele w la ankò? Erol ou ye vre, foure men. Non, e pa. E cho w ap fè, foure men w. Zanmi mwen m tou m pa atis non frè m. Ou pale twò fò la. Si lapolis pase la, panse vòlè. Lapolis la, m ap byen fè yo arete w. Kòm vòlè, kòm visye, kòm ti zenglendou, m ap fè yo arete w. Ou menm fò ou pi pa yon kote. Si se kot nèg la ou pral kanpe, al kanpe kote, paske mwen m pa ka konprann bagay sa. Si m ap pati, m ap pati. Mwen avè w n ap soti, e pa lè m ap soti a pou misye vin kanpe devan baryè m nan. Ou te gentan gon dizon avè l. Se yon pwopozisyon m vin fè w, m vin fè w kado yon bagay. M ap fè w kado yon jump, m ap fè w kado yon jump. Kisa jump lan? Pou fè kisa? E pou ka mete nan telefòn nan, chak jou leve mete nan telefòn madanm ou. Pou fè kisa? Pou ka wè sa k ap pase. M gon vòl, enben yon vòlò ye. Èske w dakò oubyen w pa dakò? Èske se yon vòlò ye? Non, pou wè si l ap twonpe. Enben si se yon vòlè m gen nan men m nan, tou di m pou m ka. Pou wè si l ap twonpe w. Pou m wè si l ap twonpe m. Enben si m te konn se yon twonpèt li te ye, m pa t ap pran yon twonpèt. Lè sa m t ap pran yon moun ki fidèl, m t ap pran l. Men e paske m konnen se yon bon moun li ye Sa vle di ou pa bezwen jump lan. Zanmi m bay jump sa w ap pale a la m pa si w ap fè li, w ap fè l pou bòn kè li men li gen bòn kè pou l vin demare li. Se yon moun bagay li ye, antoulèka li ka fè l men mwen. Non, men, ban m di w, ou sonje lè m te gad telefòn pa l la, li pa t gen anyen ladan l. Sa vle di yo te efase, m pa t met jump lan. Jump lan, li fè w wè tout mesaj te efase. Kounye a m t ap fè w kado yon jump ou menm. Nan chak lè w leve ou t ap mete l nan telefòn. M pa bezwen jump lan. Si w ap fè yon bagay, se pou bòn kè e li menm ki vle fè l, alò l ka fè l, mwen m pa ka entwonp ou nan pou l fè afè l nan telefòn li. Ki lè w gen la? Ban m wè, ki lè w gen la? M pa vann lè. Ou pa ka mande m lè m pa machann lè. Èske machann lè m ye? Non, yon bagay m bezwen fè. Ou mèt di m ki lè w gen la. Sòti nan lari a monchè, al achte lè, al dèyè kot lè. Ou pa gen telefòn nan men w, ou gen telefòn nan men w, gade ki lè l ye. Pa l la ti chay. Li di, pa l la ti chay. Pa manyen telefòn mwen m di w madanm. An? Ou mèt pran telefòn nan men misye. Si yon fanm panyòl, li pran l deja. Ki, nan men ki moun? Nan men w. Lè m t ap achte l la, a kiyès m t achte l? Si yon fanm panyòl, li t ap. Zanmi, fè yon demaske la pou mwen, zanmi. Fè yon demaske pou m ka pase. Ok, ki lè w gen la? Non, konprann mwen, bon nou. Talè, talè. Poko. M di w fè espò, m di w wi. Vini, tann, tann. Ki lè w gen la? Enben, apa n ap retounen. Ou pa pral, kote nou ta pral la? Pa mande m, pa poze m kesyon. Ki lè w gen la? Midi 20. Ok, Ban m montre w yon bagay. E ou di w pa bezwen jump lan. Mwen pa nan bay jump, si l ap fè l, li ka fè l pou li. Zanmi, mesye, woupi kò w yon kote. Fè yon woupi. Ban m di w. Èske w pa konn sa k woupi kò w la? Aliyen w kon yon kote moun ka pase. E sa m di w. Non, ou ka toujou pase lè w mennen, n ap fin pale. Zanmi, fè yon tou demaske w pou mwen. Fè yon tou demaske. Sa pa dwe rive jis la, cheri. Pou m pa efase w devan m nan, fè yon tou demaske pou mwen. Ou tande sa m di w lan? Mwen pou m pa efase w, kòm, paske mwen, ou byen sanble yon ti vòlè. Sa si m rele polis la, yo ka byen mare w kòm yon vòlò. Ou konprann? Paske si w gen randevou avè l, ou ka toujou ale. Ou fin bay lè a, ou met telefòn nan pòch ou ankò. Telefòn mwen e pa m li ye wi zanmi. M pa achte l pou mamoun. Se yon jump m fèk achte m bezwen. Ou bezwen, nan telefòn, men nan telefòn ou pran non. Non, li pa bon pou li, sa, li pa, jump lan pa bon pou sa, e tip C li ye. Enben, pran telefòn nan, e bay, ba li pou l eseye ladan l. Tande, se yon jump m fèk achte. M te rele madanm ou, li di m m te vin depi dimanch pase, m t ap vini pou m te ka eseye jump lan nan telefòn ou, m pa t gen tan. Ou pa pastè, ou pa predikatè, ou pa anyen legliz mwen, madanm mwen pa ka rele w pou vin devan pòt mwen kanpò. An bon, mande l pou wè si l pa l Ki, Nou t ap pale, sa pa. Ban m poze yon kesyon, ki rapò w gen avèk mesye sa, kòm m pa konnen ni an pent, ni an penti, ban m rapò w gen avè l. Non, sa pa rive la, nou pa ta. Mwen m ta renmen konn ki liy ou. Pa met nan tèt ou, e pa sa. Nou t ap pale de lòt Kòm, tande, tande, w al legliz, ki liy ou? Ki liy ou pran legliz? Non, pou m te vin eseye jump lan. Mwen mande w ki liy ou? Ki rapò w gen a mesye sa? M di teyològ, ki rapò w gen avè l? Non. Sa pa anyen, nou te pale ansanm avèk li. Zanmi, pa touche m. E pou nou te ka bagay. Ey, pa mwen. E pou nou te ka bagay telefòn ou. Pou nou te ka bay telefòn ou, pou nou te ka mete jump li an sou telefòn ou. Talè, talè, talè. Fon repete sa w te, kisa ou te, nan kisa w te rele l la? Nan, sou WhatsApp. Ki sou WhatsApp? Fè tout pa l la. Ban m telefòn nan. Oh! Ret a nèg ou a, ret a nèg ou a. Oh yeah! W ap gade Erol Micro Show. Erol Micro Show. Erol Micro Show.